Bonjou, bonswa zanmi entènòt, byenveni yon lòt fwa sou Solèy Lakay TV. Tankou plizyè chèf gang nan Viv Ansanm te mande popilasyon an pou te chita lakay li, ebyen jounen jodi a la, se pa de panik ki gen nan lari Pòtoprens. Tankou jan w ap gade la, nou genyen kolaboratè nou ki te pran wout Dèlma pou l t al gade kòman sitiyasyon an ye la, kòman lapolis li menm t ap pote kare avèk bann nan. E konsa tou, nou te gen yon kolaboratè ki t ap degaje fristrasyon li sou mikwo Solèy Lakay TV. Ann tande kòman sa te ye. Pa bliye abòne, pataje. A la pwochèn pou lòt emisyon. Babay. Depi w wè Viv Ansanm nan lari, se Garry k moneye tout zòn yo. Se Garry k moneye tout zòn yo pou pa ale. Men se yon dezòd kanmenm. Se CTP a k te chwazi li, aparamman blan. CTP a kounye a l pral goumen pou l mete l atè. E Garry kanpe dan bang la. E jan bagay yo ye a la bagay yo pral vin pi di. Se yon peyi k pral gen anpil pwoblèm nan dosye sa. M te gentan di l, ni gouvèneman an ni Garry, se kaka y ap fè. Jan w wè m di l lan, m di l klè. Y ap, e jan m toujou di mo sa, se pete y ap pete. Ou pa gen kesyon. Bon, Garry Conille kanpe la rèd men l prale kanmenm. Li prale kanmenm pou erè ke l fè a paske blan pa avè l ankò. Bon, erè ke l fè, li pa tande l envizib, sa m pa ka chita m ap esplike nou. Garry Conille te gen misyon sekirite sant ouvè lopital jeneral epi fè eleksyon. Sa yo pa nan liy li menm, sekirite, ouvè lopital jeneral epi eleksyon. Se sa, 3 sa yo te pwomèt e yo te pale avè l dan lenvizib. Si l te kenbe li t ap la jiska 2027. Kòm li fè erè, bon, lè w fè erè, ou pral jwenn pwoblèm, jan m di lan, sou e mesye ap moute an la, Leslie Voltaire, li pral konnen se mwa difisil e l gentan kòmanse. Tout moun wè l bloke, jan m te di nan yon emisyon sè, e Garry Conille pral konnen yon 5 mwa difisil. Bon, l pa gentan gen 5 mwa difisil la, jan m di l lan, m te di sa deja, menm jan gen youn nan nou ki te di m, gen moun ki di m bay verite, gen moun ki di m bay manti. Tout sa m di se verite. Se menm jan yo pwomèt yon bagay, lenvizib gen dwa di ou la pou tan, depi w fè dè dezòd, y ap koupe sa. Ki vle di, Garry m te gentan di Garry Conille, li pa respekte sa lenvizib te di l. Depi lè l te monte minis, li te gen yon depresyon ki te pran l. Tout moun wè se maladi, se tout sa. Non, li t al resevwa lòd dan lotremond. Men, sorry, majorite moun k ap viv sou latè toujou pè matant, kouzen, kouzin, vwazen yo, menm ka zanmi yo. Ou konprann, yo toujou pè sa. Men yo pa janm pè lèzòm, anj gadyen yo. Men Garry li menm, pwoblèm sa k vin rive l la, se paske li pa tande, paske dabitid moun yo pa tande maj yo vrèman. Dabitid moun yo pa tande chèf espirityèl yo vrèman. Yo plis pran gatè. Carlo, kisa w wè? Èske Viv Ansanm pral pran peyi a vrèman? Viv Ansanm pap janm pran peyi a paske l pa gon plan. Viv Ansanm ap kraze peyi an, epi pou peyi a vin konstwi. Se pwogram ni sa. Tout nèg ou wè k la yo, menm lè yo fè nou mal, se Dye k mete yo la wi. Dye titelè nasyon pou fè pwòpte a. Li te pwograme pou sa. Yo mete yo la pou fè pwòpte a. Ou pa menm konn kiyès Izo ye menm. Se youn nan gran nèg pase yo l ye wi. Ou konprann mwen? M bliye non l wi, l echape m, men li te toujou gon twoup, li te toujou gon kò, li te toujou gon gwoup de gang ansanm avèk li pou ranvèse pouvwa. Men, nan fòm li vin ye kounya la, yo vin fè nèg yo leve nan geto, ki vle di yo pase anpil mizè, gon seri de bagay ki echape yo. Sa fè yo vin pa konn li byen, paske nèg yo konn pwogram nan. Yo konnen tout moun ki te pase yo ap tounen vin chanje Ayiti, sa yo fè? Yo mete w mizè, ou menm si w se Jean Baptiste Dayou, ou leve nan yon geto, mizè anvayi w, yo ka achte w pou nenpòt bagay, jan yo achte tout nèg yo. Se yon pwogram li ye, nou pa bezwen dekouraje, anvan jiyè rive tout bagay ap fini. Sa vle di Carlo, Izo se yon renkanasyon? Wi, se yon renkanasyon, men se non l mwen bliye wi, men misye te toujou sou epòk ansyen zansèt yo, li te toujou gen yon twoup ansanm avè l, men li pa t janm chèf, men li te toujou bezwen chèf. Se non l ki echape m, li retounen ankò. Tout nèg ou wè k ap frape gouvèneman, prezidan k pase, menm jan wè Martelly, tout sa se son dè zansèt ki pase, ki retounen, k ap jere yon seri de bagay nan peyi an. Enben, gon fou tèt dwat. Non, bagay sa yo pa deranje bòdè. Lè w pale yon bagay ke w konnen, e ban m di nou sa, Ayisyen se konsa l ye. Ayisyen plis kwè nan blan, tande. Ki Ayisyen k rele pitit li bawon? Men Donald Trump gon pitit ki rele bawon. Men si yo te gentan wè blan ap rele pitit yo ogou, Freda, tout moun t ap gen foli. Ayisyen se yon nasyon yo paranòy, cheri. Yo paranòy Ayisyen. Si w wè w gen chans ou menm tèt ou dwat se bon bitasyon w genyen. Yo paranòy li aparaman drapo ble wouj la ki gon demon nan sinamwari an. Ou konprann men nou pap wè l, m te montre l dan dè emisyon m montre moun yo figi demon ki nan drapo a. Toutotan w leve wè se ble wouj k ap fwote Ayiti pap janm bon. Se yon revolisyon k pou fèt, chèf espirityèl yo ka fè l, men ransè sa yo te ka fè l. Ransè gwoup de gang Guy Philippe, sa yo se ki ransè. E m ap di Guy depi l tounen yon twazyèm fwa vin ranse ankò l pap bon pou li. Se sa lenvizib di m di l. Non, paske se trip l ap trip, manje kabrit, tou sa, epi kache, bay. Revolisyon pa fèt konsa, revolisyon pa pale nan radyo, televizyon, nan laprès. Se rete w rete konsa peyi a eklate. Ou wè gon gwoup nèg pran l. Tout nèg ki la yo se ranse y ap ranse, se trip y ap trip, fè moun mal, fè Ayisyen mal, lè babe, tout se sa yo. Si yo te vle chanje Ayiti, yo t ap met tèt ansanm jan yo fè Viv Ansanm nan, epi yo mache pran moun ki mete Ayiti nan sa l ye a. Se pa yo ki mete Ayiti nan sa l ye a. Se yon gwoup, se etranje. E byento disi jiyè, fòk anbasad yo kite peyi a. Tout anbasadè persona non grata. Disi jen, jiyè, se pa sa pèp la ap mache pran yo byento. Kiyès ki pral sove peyi a menm? Sove peyi a, tande, enèji yo ap sove peyi a paske pèp ayisyen se yon pèp ki paranòy. W ap rete konsa w wè pèp la anjandre, epi w rete yon jou maten gon deblozay ki fèt, jan w wè ke l te fèt 6, 7 jiyè ki te pase yo. Pèp la ap rete enstantaneman, li dedouble paske l ap wè twòp dezòd devan l, twòp tenten, pa gen espwa pou li ankò, epi l ap rete l mache pran tout moun. Se sa k rete pou fèt an dènye, e jou ap mache, pa gen lè ankò, disi avan jiyè, fò tout anbasad yo kite peyi a. Trè byen, 17 oktòb men sa k te genyen, Le monde des humains, je pieds et mains, Guy Philippe òganize manifestasyon Kanapevè, opozisyon òganize manifestasyon, epi te genyen youn nan nèg Kanapevè ki te mouri nan dosye bagay gang. Kounye a, lè gon gwo chèf ki rele m, li di m pa al fè plis dezòd ankò paske ou pa genyen ase. M oblije tande l, apre m di m pa responsab a sa k pral rive la byento. Kòm li pa kite l fèt, lèzòm pa kite l fèt, m pa responsab sa k pral rive. Se te pou sa pa t rive wi k fè m ta pral fè l, pou sove peyi an. Men kòm li pa fèt, yo fè anpil konplo, yo òganize manifestasyon jou 17 la, yo fè yon pakèt dezòd epi sa vin kanpe. M te jwenn yon gwo otorite ki te rele m tou, ki te di m ke, bon, nou pa ka pran mò ankò, ou konprann mwen, rilaks, m di enben bon m rilaks, m pa responsab, depi m konnen mwen, m ap pwoteje. Sa vle di lèzòm yo defye espri yo ta lòt Pou yo kapab tande bòdè. Apa nèg yo te fè tout goumen pou yo te pase Kamala, men Dye pi fò. Lèzòm ka detounen yon bagay. Se menm jan w leve bò lakay ou, moun nan wè w ap fè pwogrè. Li gen dwa detounen w. Li gen konesans pou l detounen w, fò nou konn sa. Lèzòm ka detounen yon seri de bagay depi yo gen konesans, fò nou konn sa. Dye gen dwa pwomèt ou yon bagay la, depi lòm nan konnen li fiske l ap detounen w. Li gen dwa detounen w, paske gen kapasite pou sa. Apa mwen menm y atake m mistikman, gen de lè m pran yon ti frap. Ou konprann mwen, men frap yo ban mwen te pou m mouri. Men se yon sosyete tèt ansanm ki mete tèt ansanm kont yon grenn moun. Ou konprann? Lè yon sosyete met tèt ansanm kont yon grenn moun, menm lè moun nan te fò mistikman, l ap deranje. Fòk nou konnen sa. Paske nou pran mistik la pou yon dezòd. Kouman w voye mesaj bay Guy Philippe? Wi, Guy Philippe depi l parèt yon twazyèm fwa ankò vin ranse nan peyi a pou bay revolisyon, li p ap bon pou li. Se yon mesaj yo ba li, li ka pa menm ret vivan oubyen arestasyon. Depi l parèt vin ranse yon dènye mesaj ankò, revolisyon, revolisyon pa fèt konsa. Revolisyon fèt avèk yon plan, oubyen ke ou tou pran nan gwo ponyèt ou di pèp la men kisa m vin fè pou nou. Se konsa l fèt. Depi w wè moun ap pede pale nan radyo, tele pou revolisyon, se lajan l bezwen, se pòs li bezwen, se lajan l bezwen fè. Revolisyon fèt enstantane, w leve maten an peyi a kraze. Epi n di pèp la, men yon gwoup de moun, men kisa nou vle pou nou. Toutotan n pa fè l konsa, tout moun wè k ap parèt k ap di revolisyon e vòlè l ye. L ap danje pou l wè w gentan jere jan tèl sove. Nenpòt ankò yo retounen ankò y ap fè yo sa. Arestasyon ou lanmò. Pase nou pa gen tan pou n ranse, lenvizib pa vle moun ranse ankò la. Carlo, gen anpil moun ki demanti enfòmasyon kòmkwa k ap di ke Donald Trump gen pou l mouri sou pouvwa. Ou gon mesaj pou di moun sa yo? Moun yo di demanti w ap pale. Enben, tande, le monde des humains sa yo fè, manje, dòmi, bay blag, fè bagay, gad tele, rayi moun, dwe moun kòb, epi se sa yo regle paske yo p ap viv vrèman vre. E ban m di nou, premye konplo a pa fèt, nèg yo pase a yon plan B. Plan B a, nèg yo genyen l konsa ke yo te gen dwa gen lanmò pou mwen, epi lanmò a pa fèt non. Men lanmò a pwograme, l'autre monde di m sa, ke gon dènye konplo pou yo touye l o pouvwa, pou kontinite sa pwogram ke demokrat yo bezwen fè a, pou l etabli, pou l fèt. Ki pwogram demokrat yo? Tounen lemond nan gason a gason, fi a fi, chanje nou gen dwa de près devan men se wobo k ap devan m, chanje moun yo, pa gen moun ki pral travay ankò, tout se de wobo, se yon nouvèl pwogram maladi, detwi 8,6 milya moun ki sou latè, prèske kite yon 3 milyon, se pwogram demokrat yo. W ap wè lè Trump te moute premye fwa, li chire dosye masisi an. Paske Barack Obama te gentan siyen l, lè l antre nan Mezon Blanch, li pran fèy sa l chire l. Donald Trump pa nan bagay gason a gason, se bwa nan tou koko l ye. Lemond pa ka vire otreman, otreman. Lemond se on fi a gason ki mete l la. Lalin ak solèy, linivè se konsa l ye. Men demokrat yo vle chanje tout bagay e Donald Trump kanpe anfas yo e yo prè pou yo touye l. Si moun nan di manti, se dwa l paske l ap manje, dòmi, bay blag, fè bagay. Li pa menm konn sa y ap pale an menm.